Kòman nou ye abòne m yo, sa k ap fèt? M espere ke nou anfòm, anfòm. Jodi a, m vini back ak yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, kòm nou ka wè nan ekran an, nan foto k nan ekran an, nou vin pale de Djouly. Nou konnen tout moun konnen Djouly, Kia Down, e nan yon tan tou moun sa yo ki te fè mizik 3 e mwa pou lavi. So, si se premye fwa w ap pase sou chanèl la, just gade anba videyo a, w ap wè yon kote ki make s'abonner si telefòn ou sou fransè, si l an anglè l ap make subscribe, si l an espanyòl l ap make suscríbete. Ou gen pou devwa klike ladann epi aktive klòch notification gang lan. So n ap pran yon kout poz pou n enjoy intro chanèl la, n ap tounen ak tout detay paske gen yon ex Djouly ki te fè yon gwo dezòd nan stati manzè. So bagay sa pwovoke Dawonn menm soti yon new mizik pou l te pale de lanmou, ebyen se tout rezon sa. So n ap pran yon poz rapid vit, n ap tounen. Nou tounen back aprè poz la jan ke n te pwomèt ou nan kòmansman videyo a. Jodi a nou vin fè yon ti pale de Djouly. Mèsi deja paske w like, paske w pral abòne e mèsi tou avèk moun k ap dislike yo. So, m pa ka pa di n mèsi. Se volonte nou si n chwazi dislike videyo a. Mèsi ak chak grenn moun k ap pral pran leswen pou tande sa m pral di nou. Brèf, yon ex Djouly trete Djouly de Olivia e Dawonn vekse. Mwen m pral di kòman Regal fè gen detay sa yo. Swiv videyo a paske m pral ba nou bagay. Yeah, m konnen n pral pale. M konnen n pral di kote m jwenn detay sa yo. Yes, misye anrejistre non Djouly konsa sou telefòn li A, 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 3 A. Se paske madanm misye vrèman jalou. E si l ta wè non Djouly sou telefòn misye, l ap gen gwo pwoblèm ak misye paske madanm misye konnen Djouly trè byen e pitit Djouly yo tou, Djouly konnen pitit misye yo paske pitit misye yo konn Djouly tou. Konprann? Djouly te mete Dawonn nan stati l kote ke Dawonn t ap danse. Epi misye di, Olivia! Djouly te reponn misye konsa, Ou sot fimen? Misye di, M pa konn fimen avè w. Djouly di, M wè w ap pale tenten. Olivia. Sa k Olivia a? Epi, aprè misye te fin trete Djouly de Olivia, Dawonn te mande Djouly kiyès ki misye. Pa t gen repons ki ka bay. Brèf, lè mwen menm nan kesyon m te poze misye, m te oblije mande misye depi kilè li te a Djouly. Misye aprann mwen epòk ke Djouly te avè l la lè sa l t ap jwe nan Woulado Lagonav e Djouly te avèk 2 lòt nèg nan ekip lan apa de li menm so anpil pawòl pale e misye te vin aprann mwen ke sa k vin plis fristre l se paske jan Djouly ap poste sou rezo sosyo yo ap fè yon seri de foto ki pa nan gou l paske l toujou pale avèk fi an. Ou konprann? Misye te menm ap moutre m yon seri bagay. Gen bagay so m kenbe yo, paske m konnen gen fan ki pral voye moute anba pòs lan. M ap di nou tou, oparavan, Djouly te konn danse nan klèb. E se pa oparavan tou, anojou Djouly still ap fè sa, ap danse nan klèb. Daprè enfo m gen konfime, Djouly ap danse nan yon klèb Las Condes. Ou konprann? E tout medam ki nan Team Best la, Dawonn still pase woulo sou yo. So ret sou chanèl ou a Regal Music TV pou konn detay yo. Ex lan trete Djouly de Olivia e 29 oktob yon bagay konsa. Dawonn te pran kèk semèn avan l te delete tout foto Djouly ki te nan Instagram li. E Djouly k chwazi fè menm nan tou. E Dawonn ak Djouly te deja fè yon mizik avn. Tit mizik sa se te 3 e mwa pou lavi. M ta renmen konn kòman l ye kounya. Paske avan l te 3 e mwa pou lavi e te gen menm mizik fèt. Ou konprann? Pou moun k ap kòmante di Djouly se sè Dawonn, so se kouzin Dawonn, se pa ditou vrè ok. Djouly se fanm Dawonn, so yo t ap viv nan menm kay. Kòm kounya bagay yo yon ti kras dejenere. Yo pa ka vann tèt yo menm jan yo te konn vann li an so m pa konn si y ap viv apalte pou kounya. Paske w ap remake menm nan feyton Desizyon an yo te konn bay li pi souvan, kounya vin gen ti reta. nan feyton yo, paske Dawonn chwazi al fè yon mizik ki se Lanmou Konsa. Yo, si n al tande mizik sa sou chanèl Dawonn Best la, n ap konprann de kisa misye vle pale nan mizik la. Epi nan dyalòg m t ap fè a misye, m di yo man, si fanm nan se ex ou, kanmenm w ap gen yon ide de nivo etid li. Epi misye te aprann mwen ke Djoulie fè nevyèm ane. E Djoulie pa t menm pase pou twazyèm, yon bagay konsa. Paske epòk Djoulie te lise a, Djoulie pa t fokis sou lekòl, yon bagay konsa misye te di, malgre efò paran yo fè. Hey, atis Chili yo, m p ap bere nou non, m p ap bere nou. Paske gen, wè gen lòt atis Chili la. Gen bagay nan men m pou nou moman, gen bagay nan men m pou nou moman. Sextape moun yo ap pran lari, game Chili a pyeje. Game lan pa dous Chili, game nan kòmanse santi di. E Regal ap met men l ladan. So, m konnen gen anpil nan abòne m yo k pral mande m sa, ki kote manman Djoulie ap viv, papa l, etc. Manman Djoulie ap viv Gwadloup e avan l te kite Ayiti pou l te al Gwadloup, li te konn vann sandal nan yon mache Lagonav. So, papa Djoulie ap viv USA. Pa bliye, si w te renmen videyo a, like, kòmante, pataje. M ap kite 2 foto nan ekran an pou nou, kote ke avan Djoulie te limena, pou n wè nan ki nivo l te ye. Pa bliye, semèn ki sot pase yo, Djoulie te trè mal pale avèk youn nan kliyan ki toujou achte rad nan men l. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye w ap swiv Regal Music TV.